Anpil moun panse yo konnen listwa, men anpil nan envansyon ki chanje lavi nou chak jou yo te kreye pa yon envantè nwa. Non yo e reyalizasyon yo raman anseye nan lekòl yo. Envantè nwa yo avèk sa yo envante. Garrett Morgan. Morgan envante yon limyè trafik pou evite aksidan ak yon mas gaz pou sove lavi pandan dife ak aksidan chimik. Benjamin Banneker. Banneker bati premye revè bwa nan Amerik epi kontribye nan etid zetwal yo, sa ki montre kapasite syantifik ekstraòdinè li. George Washington Carver. Carver dekouvri plizyè santèn itilizasyon pou pistach, patat dous ak lòt rekòlt, sa ki transfòme agrikilti epi li ede kiltivatè pòv yo amelyore lavi yo. Doktè Patricia Bath. Bath envante yon aparèy lazè pou tretman katarak, sa ki retabli vizyon pou anpil pasyan. Lonnie Johnson. Johnson envante Super Soaker, youn nan pi popilè jwèt dlo nan listwa, sa ki montre inovasyon ak kreyativite nan jeni. Madam Walker. Walker devlope pwodui cheve pou fanm nwa epi li vin premye fanm ki fè tèt li milyonè nan peyi Etazini. Lewis Latimer. Latimer amelyore filaman kabòn pou anpoul elektrik yo, sa ki fè limyè elektrik yo pi pratik ak dirab. Otis Boykin. Boykin devlope rezistans elektrik yo itilize nan pacemaker, òdinatè ak lòt aparèy, sa ki sove lavi epi avanse teknoloji. Marie Van Brown. Brown devlope premye sistèm pou kay ki vin baz pou sistèm alam modèn yo. Granville Woods. Yo rele li Edison Nwa. Wood kreye telegraf miltip ak amelyore teknoloji kominikasyon ak sekirite pou tren yo. Envansyon sa yo chanje mond lan, men jeni ki dèyè yo souvan inyore. Li lè pou n rekonèt, selebre, epi sonje envantè nwa sa yo ki kite yon enpak dirab nan teknoloji, lasyans ak lavi nou.